Zanmi m bonjour ou bonsoir, sa depan de kote w ap tande nou nan moman sa. Si jodi a ta dènye jou w, kisa w t ap fè? Si se ta dènye moman ke w t ap pase sou latè, kisa w t ap fè? Èske w t ap rele yon moun pou w mande padon? Èske ou t ap priye plis dabityèl? Kisa w t ap fè? Èske w t ap finalman remèt Jezi tout bagay? Ou t ap di Jezi, mwen remèt ou lavi m, tout bagay nan men w? Reyalite a sè ke ou pa konnen kilè dènye jou a ap rive. Ou pa konnen ni ki jou, ni kilè Jezi ap retounen. Si w gen yon desizyon w ap pran, se kounye a pou w pran desizyon sa a. Paske demen pa garanti w. Ou pa konnen kisa demen ap pote. Pa kite lanmò separe w ak delivrans ou nan Bondye, tande. Pa kite lanmò separe w ak delivrans ou. Si w t ap fè sa jodi a, konsidere jodi a kòm dènye jou w, e ke jodi a se jou ke w fè sa, se jou ke ou fè lapè ak Bondye, se jou ou aksepte Jezi, se jou ou repanti de tout sa ou te konn fè ki mal. Bondye beni w.